Soti nan lannwit lendi 13 desanm lan la pou antre nan madi 14, yon gwo trajedi tris sot pase nan vil Okap la, anpil moun mouri, anpil moun blese. Lopital pa gen kote pou mete moun tèlman sitiyasyon an li menm li vrèman tris. Wouy! Wouy! M lage kò m sezi. Mezanmi! Tout lòt bò se dife, ou nou pa wè? Tout lòt bò lari a se dife, tout la! Mezanmi moun mouri! Moun mouri! Oh, kasin! Gade an atè a, gade an atè a! Gade an atè a! Wi, men li! Pa gon moun ke, ki moun k ap vin pote yo konkou la? Men sa atè a, yo te ka rale l, men l ap trennen, men depi, men pye a boule. Anmwey, gade jan moun ap trennen atè a ateri. Men dife tout nan pye moun nan. Selon tout enfòmasyon ki arive vin jwenn nou, ensidan sa ki sot pase la, se yon gwo kamyon gaz ki arive chavire e otomatikman ke l chavire, li eklate. Gentan genyen plis pase 20 moun ki gentan mouri sou plas. E nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, lopital pa gen kote pou konte kadav, anpil kay brile, anpil moun blese. Kisa ki koz? Se toujou gaz. Nou konnen deja sa ki gen rapò ansanm avèk aktyalite gaz lan, sa gen lontan ke li menm li pa sispann pale an Ayiti. Depi ke lè te gen rate gaz lan sou mache an, kote ke Pòtoprens te bloke an, te gen yon kesyon de moun ap fè mache nwa ansanm avèk gaz la. Ebyen, ta sanble depi lè sa, gaz lan li menm, li pèdi kontwòl, nou pa gen kontwòl li. Selon tout enfòmasyon moun ap di, yo di kamyon sa genlè li pa ta pral nan destinasyon kote ke li ta sipoze ale a. Sa, se sa anpil moun ap repete. Aksidan sa pase espesyalman se lè ke ou fin kite Kafou Samari an, pou moun ki konn vil Okap, ebyen se lè sa kamyon an li menm li chavire e plizyè moun sanse gentan mouri sou plas. Imajinew nan yon lè konsa Ayiti pa gen kouran. E lopital an Ayiti tou pa genyen swadizan kouran tou jeneralman pa gen ekipman, pou yon sèl kou y ap mennen plis pase 20 moun ba ou, moun ki brile, moun ke ou menm w ap fè tantativ pou wè si w te kapab sove lavi yo. M pa pral fè analiz sou Ayiti, tout moun gentan konnen sitiyasyon Ayiti an kijan sa li menm li ye deja. M pa pral mennen ankèt tou sou kamyon gaz la kijan l fè chavire kijan ke li menm li eklate. Nou tout konnen deja machin k ap fè jan de transpò sa yo se bagay ki vrèman, vrèman frajil a nenpòt moman si ke nou pa fè anpil atansyon malè kapab rive.